Good morning, sir. Good morning, my sir. How you doing? I'm fine. Okay, I'm really glad because you're fine. Okay. And so, hello guys. Bonjou, medam e mesye. How you doing? Kòman nou ye? So, this is a pleasure for me so that I can be here with you today. Donk, se yon gran plezi pou mwen la avèk nou jodi a. At channel Fenelon Apostle. Sou chanèl sa ki se Apòt Fenelonvil. Where we're gonna present you some good things that will happen in it. Kote nou pral prezante w kèk bon bagay ki pral pase sou chanèl sa. Out of this channel, Sou chanèl sa, you will find the gospel according to Fenelon Apostle. N ap jwenn levanjil selon Apòt Fenelonvil. Don't forget to subscribe. Alò, pa bliye abòne. Like, Renmen. Share, Pataje. Those videos. Videyo nou yo. 'Cause when you do so, Paske lè w fè sa, you will find some good things for your spirit and your soul. W ap jwenn kèk bon bagay pou lespri w e nanm ou. I do love you guys. Mwen renmen nou tout. May the Lord bless you. Ke Bondye beni nou. That's right. That was a pleasure. Yes. Check this out. Alò, jan nou t ap gade l la, e nou konnen deja, se Jean Elie. E nou remèsye w, Jean Elie, pou w t ap prezante chanèl Apòt Fenelonvil la. E nou tout konnen l deja, non an ki se Maestro Dave. Sou menm chanèl Dave Production e plizyè lòt chanèl ke nou wè Maestro nou. E nou di w mèsi. Jan nou sot di w la, e pa yon pleonas, nou di w mèsi. A chak moun ki gentan abòne deja, e ou menm ki poko abòne, chache fè sa. Ou p ap regrèt. E chak zanmi, nou remèsye w ki gentan abòne. Pou ti kretyen, kretyèn, nou di w mèsi. E kontinye ede nou pataje videyo. Paske lè w fè sa, w ap rann levanjil la avanse plis. E Bondye p ap sispann beni w pou travay ke w ap fè a. Paske san ou menm, travay la pa ka fèt. Se ou menm ki pou ede nou fè travay la. Nou, chanèl sa, nou pa fè l pou renome. Jis, se yon chanèl pou nou fè levanjil la pase. Paske gen anpil moun ki ta vle fè levanjil la pase, men yo pa gen yon mwayen, yo pa gen yon posiblite pou yo ta fè l. Swa fò ta gen yon viza, fò ta gen yon konprann pou ale nan patou lemond pou fè l, levanjil la pase. So, nou chwazi fè l jodi a. Nou chwazi met chanèl sa kanpe. Ke l gen plizyè bout videyo sou li deja. M kwè ou menm ki abòne ou gentan wè yo. E pataje l avèk zanmi w. Si w bliye non m, rele m Maestro Dave. Mèsi. On love.